Hello guys, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Se toujou yon plezi pou zanmi w, frè w antre lakay ou, Enjenyè Miché, pou nou pataje kèk ti konsèy ansanm. Jodi a m vle pale avèk ou pouvwa du non. Ki pouvwa lè w di yon moun non sa genyen? Souvan fwa nan antouraj nou, nou pretann ke nou gen anpil zanmi, nou pretann ke nou gen anpil kolòn, anpil baz. Men, tout moun sa yo wè k bò kote w, ki zanmi w, ki apresye w, e k ap di w bon moun, se paske ou pa janm gen le kouraj pafwa pou di yo non sou yon demann, sou yon bagay kèlkonk ke yo mande w pou w fè pou yo. Men kite m di w, moun sa w wè k bon zanmi w, ki pran pòz ki bon, ki avè w, ki patnè w, eseye di l non yon jou nan sa ke w wè l vin mande w la. W ap wè imedyatman l chanje, w ap wè w gentan move moun, w ap wè misye toujou ap fè estil, l ap pran pòz se li k pi sesi, pi sela. Poukisa? Paske w deside ou menm, ou deside respekte prensip pèsonèl ou yo, ou di non, jodi a m p ap ka al nan klèb avè w, m oblije ret lakay mwen. Klèb pa pou mwen, gen bagay pou m fè. Non, m p ap ka prete w sa a paske m pa genyen l. M gen yon bagay a reyalize, m pa ka ba w sa a. Ok, non. E lè sa a, w ap fini pa dekouvri ke ou pa t gen anpil zanmi vre. Se paske souvan ou pa t konn di non ki fè ke ou te gen tout moun sa yo ki te pwòch ou, ki te nan antouraj ou, ki te bò kote w. E n ap anchene pou n di w ke si toutfwa ou pa met atant ou sou moun, ou pa met atant ou sou pèsòn, w ap relasyon w ap pi bon avèk moun ki nan antouraj ou, relasyon w ap pi bon ak fanmi w, ou pa gen atant ke pèsòn pral fè anyen pou ou. Ou pa espere ke entèl pral ba w yon bagay. Ou p ap vin anvye de entèl paske ou pa atann de anyen de entèl. Donk, m panse ke sa a ka ede nou avanse si n pa janm met nan tèt nou ke entèl dwe m lefèt ke entèl nan yon pozisyon. Sèt entèl ka nan yon pozisyon, men entèl pa dwe w. Ok? Donk, met sa nan tèt ou. Pèsòn pa dwe w. N ap fini pou n di ke l'oisiveté est la mère de tout vice. Donk, si toutfwa ou pa vle an konfli a pèsòn, eseye pa wazif. Bib la di lòm ap manje avèk suè ki soti nan fon l. Chache yon bagay pou fè. Konsa, lè ou tcheke yon moun ou pa jwenn, ou mande l li pa ba ou, lè sa a ou p ap bezwen nan kont avè l, paske ou te kreye pwòp pa w, ou p ap menm bezwen al mande. Eseye travay sou sa yo, travay sou tèt ou, e lè sa a, w ap wè tout ira mieux. Se te yon plezi pou m avè w. Si w renmen videyo a, pataje l, kite yon like e kite yon kòmantè pou nou. Sa ap fè n plezi. Mèsi.